Coucou mes amours, kòman nou ye? Nou retwouve nou jodi a nan yon lòt videyo kote nou pral pale. Mwen pral ba nou 5 ti konsèy. Donk 5 ti konsèy sa yo, si nou aplike yo, lavi nou ap chanje, lavi nou ap gen yon lòt sans, n ap viv yon ti vi ki dous, ki pezib, ki trankil. Ki konsèy yo ye? Konsèy 1. Konsèy 1 an di, se pou nou fè kè nou kontan san okenn rezon. Kisa m vle di? Mwen vle di, ou pa dwe gen yon rezon ki pou fè kè w kontan. Paske si w gen yon rezon ki pou fè kè w kontan, kè kontan sa p ap dire lontan. Ann pran yon ti egzanp. Si pa egzanp ou lekòl, ou nan klas ou, ou premye, ou fè bèl mwayèn, anpil felisitasyon, ou kè w kontan, ou ozanj! Yon ti tan aprè, pou yon rezon oubyen pou yon lòt, swa ou pa t ka vin lekòl, oubyen ou te malad, oubyen ou rate yon egzamen, li fè w pa fè menm mwayèn nan. Kè w pa kontan ankò. Kè kontan sa disparèt. Ann pran yon lòt egzanp. Si w ta renmen gen yon machin, machin de rèv ou, ou finalman achte machin sa, ou kè w kontan paske w redi pou w achte machin sa, ou lajwa, ou ozanj. Men yon ti tan aprè, menm machin sa, li kraze. Oubyen machin sa bay pàn. Waw, kè kontan an disparèt. Kè kontan an disparèt otomatikman. Donk, li trè enpòtan pou nou fè kè nou kontan chak jou san yon rezon valab, san yon rezon nesesè. Fè kè w kontan san okenn rezon pou kè kontan sa ka dire, paske si kè w kontan se yon rezon ki fè l kontan, lè rezon sa pa egziste ankò, kè w ap tounen jan l te a, kè kontan an ap disparèt tou. Dezyèm ti konsèy, dezyèm ti konsèy se viv moman prezan. Wi, li enpòtan pou w konnen pase w, ou konnen w gon pase, sa w te fè pou w pa fè l ankò. Men, ou pa oblije pran pase a pou w kilpabilize w, pase a anpeche w avanse, ou ret bloke la. Non, ou pa dwe konsa. Pase, se pase. Kounye a se moman prezan l ye. M asime prezan, m pran prezan an pou prepare fiti. Ou pa gen pou w ap dòmi sou pase, pou w ap reflechi a pase, non. Pa gen sa. Le passé est déjà passé, maintenant c'est le présent. Ok? Viv moman prezan. Twazyèm ti konsèy m ap ban nou, se aprann bay tèt nou tan. Gen moun ki konsakre tout tan yo a moun, tout vi yo a moun, yo bliye tèt yo. Yo pa janm pran yon ti tan pou yo chita, pou yo reflechi, pou yo panse a tèt yo. Fòk nou bay tèt nou yon ti tan. Sa pèmèt ou fè yon refleksyon sou ou menm, pou wè sa w vle fè, sa w vle reyalize, kiyès ou ye vrèman, pou aprann konnen tèt ou. Donk li trè enpòtan pou nou bay tèt nou tan, menm si se pa tout tan an n ap bay tèt nou, men omwen gon ti tan nou konsakre a nou menm. Katriyèm ti konsèy se rete ou menm, pa chanje. Gen moun ki pase tout tan yo ap konpare yo a lòt moun. Anpil fwa, yo twouve ke lòt moun nan siperyè a yo menm. Y ap, yo, wi li bon pou w imite yon moun ki fè sa ki bon, men w pa gen pou w ap konpare w totalman a moun sa, se moun sa pou w te ye. Non, li pa bon. Konsidere tèt ou kòm yon chedèv. Wi, m s on chedèv. Donk, m pa gen pou m ap konpare m ak moun pou m santi m minim oubyen m enferyè a tèl moun. Non, pa gen sa. Konsidere tèt ou, ou inik, ou fyè de ou, ou pa gen pou w ap rabese w pou devan pèsòn. Ou s on chedèv, se tou. Ok, senkyèm ti konsèy la, se konsidere tèt ou kòm yon atis. Ou se atis lavi w. Lè m di atis, m pa vle di fò w konn chante, fò w konn danse. Non, se pa sa m vle di. M vle di ke lavi w, ou se inik moun ki responsab lavi w, ki se ou k ap pran desizyon, se ou k ap pran desizyon pou dewoulman lavi w. Ou konprann? Donk, m vle di, se tankou lavi w se yon twal de fon. Se yon twal de fon ki se ou k ap pentire lavi w. Swa ou pentire l avèk tristès, swa ou pentire l avèk richès, oubyen kè kontan, oubyen mizè, se ou. Se ou k ap pentire lavi w. Se pa pèsòn k ap vin pentire lavi w pou ou. Donk, m vle di, se pa moun k ap pote bonè pou ou. Yon moun ap vin jwenn ou avèk bonè w, l ap kontribiye nan bonè a pou ou, l ap pote plis bonè, men l p ap pote tout bonè a pou ou, sa pa egziste. Se ou k pou ba tèt ou lanmou. Ou se atis tèt ou, atis lavi w, donk ou gen enterè, ou gen anpil rezon pou w kapab desine l byen, pou w pentire l byen, ou renmen tèt ou, ou bay tèt ou lanmou, on moun ap vin konplete bonè a pou ou. Donk, m panse se te tout ti konsèy sa yo m te gen pou nou. Si nou te renmen yo, pa ezite pataje videyo sa. Si w poko abòne, abòne, epi envite zanmi w, kite yon kòmantè, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Merci, au revoir, à la prochaine.